Hello guys, bonjou, bonswa, nou konn sa nou ye deja. Se ti cheri pa w la, girl. So m pote yon lòt nouvo videyo pou nou guys. Ann al shopping avè m. M pase vin achte yon bagay la. So guys, m di, m fè ti videyo pou fanatik mwen yo. Ok guys, let's do it baby. M vin achte yon fil la, mwen gen egwi guys. Vin achte avè m. Where you? Mwen gen youn nan kay lan, li pa koulè sa m bezwen an. Ok, mwen wè fil lan. So bon m pran guys. Ok, mwen pran. So bon m al gade kisa m wè ankò. Guys, nou konn kote m ye la? Mwen nan Super Dawon. Sa m bezwen an m pa wè l, m bezwen yon bagay ankò m pa wè l. Ok guys, so mwen retounen ankò guys. So jodi a se shopping mwen pral fè, nou shopping avè m nèt. So mwen retounen ankò, mwen te nan Dollar, mwen te nan Super Dollar, so mwen nan Dollar Tree kounye a. Mwen vin achte kèk ti bagay pou mete nan klas m. Tankou ti bagay sa yo vrèman ede nan lekòl. Lè ou gen de nòt w ap pran, ou pran yo nan sa. Epi gen de ti bagay ou bay yo nan sa. So li vrèman ede guys. So mwen vin achte kèk ti grenn pou m mete nan valiz mwen guys. Ok guys, let's do it. Ki koulè m ta pran la? M pa rayi ti jòn. So m ap pran yon jòn. M pran youn nan sa guys, nou wè. M bezwen yon lòt. Kounye a guys, m pral pran kreyon. M pa wè kreyon m renmen yo non. Men stil kreyon m renmen yo, men yo pa vrèman sa m renmen an. Sa e stil, sa pa menm kreyon menm non. Pa yo menm. So guys, m gentan fin achte bagay yo. M achte kaye. M achte highlighter. Sa se plim. Sa se plim toujou. Sa se fèy kaye. M pran de diferan kaye. Men yo menm kaye. Nou wè jan sa fèt? Nou wè jan lòt lan fèt? M achte de diferan bagay pou m pran nòt. Yo vrèman ede. Sa yo vrèman ede. Men lòt la. M achte yon small, m achte yon big. Kreyon an. Men ti stil kreyon m renmen yo guys. Stil kreyon sa m vrèman renmen yo. So guys, ann nou kontinye shopping. Ok. Men yon lòt bagay mwen achte ankò. M pa konn kòman yo rele an kreyòl. Eskize m guys, se pa fòt mwen. So sa, lè w fè yon erè avèk, lè w ap ekri a plim ou fè yon erè, so ou gen dwa pran l, ou kouvri l ansanm avè l, ou pase l and then ou pa pran l ankò. So sorry guys, se sèl konsa m ka esplike l. Ann nou kontinye shopping guys. Nou konn depi panyòl yon kote fò yo kontinye, fò yo pale fò. Ok guys, ann nou kontinye shopping, ok? Bill. So guys, M achte yon bagay foto m ka mete pou pitit mwen. Mwen gen yon bèl ti foto, so m vle mete yon ti foto m nan kichòy ankò pou li, so. M di nou n ap shopping avè m jodi a, nou kwè e manti? Ok guys. Bon mwen kisa mwen la pou m achte. Ok guys, m fini bò sa, ann ale lòt bò an pou m wè kisa mwen renmen. Ok guys. Oh guys, m wè yon ti bagay la, so m ap achte sa. M vrèman renmen sa l di ladan l la. Kounye an guys, mwen fini. Mwen prale lakay mwen. Li lè pou m al peye, pou m al lakay mwen. So guys, m swete nou. Ahora todo es digital. M swete nou enjoy ti videyo a. Pataje, like, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse. Ban m love, m ap ba nou love. Ti baby nou, gèl gen antre lakay mwen. Bye guys, see you next time. So se lè pou m al peye. Ou wè bagay m achte yo? Bye guys, see you next time. Tanpri guys, share videyo an, like, epi tou, kite yon kòmantè. Ok guys, see you. I love you guys. Mèsi avèk tout moun ki gade videyo a e mèsi avèk tout moun ki abòne. Si w poko abòne avèk chanèl lan, fè sa. Tanpri sipòte m, ban m love, m ap ba nou love. Thank you guys, bye, see you next time nan yon lòt videyo ankò. Bye, se zanmi pa w ti cheri girl. Bye guys.